Mezanmi, evite fè 3 bagay sa yo ke m pral site a la le premye janvye. Si w te konn fè yo, pa janm fè yo ankò. Ebyen yo konsidere premye janvye kòm yon jou de benediksyon paske se premye jou nan ane a. E konsa tou, li kapab yon jou de malediksyon pou ou, li depan de kisa w fè nan jou sa. Se sa k fè, ou kapab wè gen yon seri de moun k al pase moman sa bò lanmè avèk rad blan sou yo pou fè seremoni. Se paske yo konnen jou sa se yon gran jou ke li ye. Ebyen gen yon seri de bagay lè w fè l, li kapab swiv ou pandan tout rès jou nan ane a. Ebyen 3 bagay sa yo ke m pral site a la, li enpòtan pou pa fè yo le premye janvye, si w te konn fè yo pou pa fè yo ankò. Ebyen premye bagay ke w pa sipoze fè le premye janvye se prete moun lajan pandan jou sa oubyen tou ou prete lajan nan men moun. Sa kapab lakoz ou genyen pwoblèm finansye pandan tout ane a, oubyen tou tout lajan ki rantre nan men w ou pa janm wè sa w fè ansanm avèk yo. Evite fè bagay sa le premye janvye. Dezyèm bagay ke w pa sipoze fè le premye janvye se evite netwaye oubyen lave oubyen bale lakay ou nan jou sa. Sa kapab lakoz ou pouse deyò tout benediksyon ke ane a t ap pote pou ou. Evite fè bagay sa le premye janvye. E dènye bagay ke w pa sipoze fè le premye janvye se kriye. Evite kriye nan jou sa paske sa senbolize ke w ap pase tout ane a nan tristès, kè w p ap janm kontan. Evite fè bagay sa yo le.